Paske lanmou pa sèlman bagay ki kenbe relasyon. E lanmou pa pi gwo bagay ki kenbe relasyon. Pi gwo bagay ki kenbe relasyon se respè ansanm ak tretman ke w bay moun nan. Se li ki kenbe relasyon an. Kan tretman an pa bon, ou pa santi w solid nan relasyon, relasyon ap kraze. Se sa k fè li vrèman enpòtan, sipè enpòtan pou nou tcheke èske moun sa w renmen an, li renmen w menm jan. Kisa l prèt a fè pou ou? Kòman li goumen pou l pwoteje w emosyonèlman? Kòman li kontribye nan lavi w? Depi moun sa avè w la, èske w santi w avanse oubyen w fè bak? Èske w santi moun sa li leve w oubyen se desann li desann ou? Depi lè w ak moun sa. Ki bagay de bon, ki pwofi w fè avèk moun sa? Èske moun sa envesti nan ou menm? Èske ou ka gade tèt ou nan miwa avèk fyète pou di ke m fyè de chwa sa ke m fè an? Si m ta gen yon pitit mwen ap vle menm bagay la pou li. Paske depi ou pa ka di sa ou pa nan relasyon baz. Depi ou pa ka di ou ta swete pitit ou fè menm jan ansanm avèk ou, gen yon mari menm jan avè w oubyen gen yon madanm menm jan avè w, ou pa nan relasyon. Paske pou nan yon relasyon fòk ou ka ba yon referans relasyon. Pou ka di yon medikaman bon, fòk li te fè efè pou ou. Fòk te gen yon moun bwè medikaman ou wè l fè efè. Epi kounye a ou ba yon moun li. Kidonk ou menm la ke gen yon moun k ap kase ti bwa nan zòrèy ou, oubyen ou santi yon sansasyon pou moun nan, ou santi ou vle renmen l, fòk ou poze tèt ou kesyon. Aprè sa m santi an, kòman m wè m ak moun sa? Èske m wè ke nou nan menm nivo? Chèche pa konnen moun sa. Èske n ap vize menm kote? An, ki jan moun nan wè l nan viv ak moun? Kòman l konprann viv ak moun? Kisa ki valè pou li? Kisa ki enpòtan pou li nan vi a? Ki fason l ka kontribye nan lavi m? Kisa l gen a pote nan lavi m? Èske atant mwen yo m ka fè l, m ka konte sou li de yo? Kòm yon bon mari, kòm yon bon madanm. Èske m ka konte kòm yon moun ki ka pote yon bòn edikasyon a pitit mwen? Si w pa ka poze kesyon sa yo e reponn yo avèk moun nan, menm si w te wè ti papiyon ap bat anndan w, li prèske te sote oubyen ap eklate pòt kò w, di l chèche kote pou l met dèyè l. Paske se yon tan ke w pral pèdi. Ou pral antre nan relasyon sa a, talè w brize, ou pa menm konn ki kote pou met tèt ou. Paske kè w p ap bat tout tan. Pa okipe l, li p ap bat tout tan. Kon w kòmanse vrèman fokis sou konnen moun nan reyèlman, ou mèt kwè m, chache ti papiyon, w ap wè l. Se pou rezon sa ke mwen di nou ke pa jis fokis sou sa moun nan ap di w. W ap jwenn yon bann moun sou tè an k ap di w je.